Unité Production. Ti kanpe la. M panse si ou rantre anndan ou pran yon chèz mwen, nou te ka fè yon ti chita deyò l ap pi bon paske m santi m cho anpil. Vrèman se vre. Anpil, anpil. Paske ou konnen frechè lòt bò a pa menm jan avèk sa Ayiti an, m cho anpil la. Men pa gen pwoblèm non sista. M tèlman kontan wè w. Ban mwen la cheri. Dakò, pa gen pwoblèm. Oh! Aprè tan dane, mesye yo kenbe kay lan pwòp wi. Oh m pa regrèt sa m fè pou yo an non, malgre m poko wè anndan men depandamman de lakou an, kay lan bèl. Yo, m pa vin la pou m vin bwè byè nan men baz. M vin la paske m gen yon pwoblèm. E frè m, m gon bagay ke m bezwen retranche ansanm avè w. Frè m, m konnen ke ou fè anpil bagay pou mwen. M rekonèt ke ou se yon moun ke m sipoze onore nan nenpòt sa k rive baz. Ou se yon moun ke m gen anpil respè pou. M konprann ke sa m pral di w la l vrèman enèvan e deranjan an menm tan, men m pa ka pa di w sa. Èske pa gon lòt fason nou ka pase men konsènan aranjman nou an? Paske. Ou konnen yè e te fèt sè m nan trè byen. E sesi, yè ou ban m randevou la, yè fè l 18 an. M konnen fòk mwen ta onore kontra a. Yè, sa t fè m pa t rele w dirèkteman pou m te envite w nan fèt la. Pou ti bagay, se paske m t ap panse avèk autre chose. Sa e pa tout moun k ap rann ou sèvis sa. Se kounya m ap pale de nou la, m ap di jan nou kenbe kay lan pwòp, malgre m poko antre anndan, m poko vizite anndan, men lakou an vrèman pwòp. M remèsye nou pou sa. Bon, sista ou konnen, tout sa ki posib pou n fè a, nou toujou fè yon fason nou fè l, paske nou pran kay la. Donk, pa ti kontan m pa kontan nou non. Mwen menm tou m kontan wè w. On dirè ke m vin la a depi m pa wè Skady. Ou pa konn ki bò l ale? Wi, swadizan ke lè l t ap sòti a, li te di m li pral nan yon djòb li. Sòf li te vle jere, e li t ap jere. Kay la li vrèman gou fò m al verifye li. Men avan toujou lè fò m ta pran ti dlo paske m santi m vrèman vrèman cho. Fò w repoze w sista, fò w repoze w paske konnen pafwa anpil, m panse kounye a se repoze a ki enpòtan. M pral fè repoze m, epi mesye ap vin pote malèt yo mwen, wa debarase yo ranje pou mwen paske fò m pran yon bon repo e poutèt sa m vini la m ka pran yon ti repo paske mwen ale kay anpil. M bezwen relege kontra a baz. M bezwen kòmsi repanse kontra a. Èske pa gon lòt fason nou ka pase menn pou nou fon lòt kontra? Paske an se moman la menm, m prè pou m travay pou ou. Si w pa dakò sa, nou gen lòt bagay nou ka fè. Mwen ka ranbouse w tout sa ke w te ban mwen baz. E menm mete sou li ba ou, si w vle. Yo, wè pwopozisyon a fè m yo la? Youn pa regade m. Dayè, jan m wè w ap pale a la, m wè w gen yon lòt ide. Ou gen de chwa. Premyèman, swa ou asepte kontra a jan nou te siyen l lan. Dezyèmman, swa ou mouri, mwen pran sè w la, mwen marye avè l, m ba l yon bèl vi. M kontinye spenn li. M fin marye avè l oubyen ou mouri. Kounye a, degaje w, wa wè ki chwa k ap bon pou ou. E ou konnen, nan peyi sa, se nèg a kòb ki dirije. Byen ke m konnen nan moman sa sa a, se lè pou ta repoze w. Men, gen bagay m te anvi di w. Kòman? Ki bagay konsa? So, pa rive ke se yon bagay ki tèlman gwo. Men se yon bagay ki lakay mwen, ke m te vle pataje. Dakò, m ap tande w. Pou kote ou pran mwen avèk frè m nan, ou mete nou, ou fè nou vin moun. Paske sosyete a te gentan rejte nou. Li te trete nou tankou bèt. Paske pyès moun pa t te kole avè nou. Men ou menm ou te diferan. Ou te chwazi pran frè m nan malgre li s on moun ki t ap mache nan fak la. S on moun se lapli k te konn benyen nou. Se lari a ki te salon nou, se li ki te kay nou. Men ou menm, ou te koute lanmou, ou te koute kè w, ou te chwazi l. E depi lè w antre nan vi m la, ou fè l ap viv lanmou, men an menm tan tou, ou fè nou tout bèl. Si jodi a m ka konsa, on moun ka wè m nan lari a, ou ka pale avè m, se gras a ou. E franchman, m mèt fè dizan ap travay, m p ap janm ka peye dèt pou depans ke ou fè nan mwen. Bro, m ka ba w plis ke sa. Gen lòt fi sou katye a, m ka pwopoze w yon lòt fi. Men menm si m ta gen yon moun kòmsi ou wè ou bezwen nenpòt sa w ta bezwen, kòman ou bezwen kontak li, m ap fè nenpòt kèl fason pou m ba ou. Paske se jis ke m wè sa se yon te pou pwòp sè w w ap vann pou w ka viv byen. M pase anpil mizè avè l. Se vre si w pa t vini m pa t ap sot nan mizè a ansanm avè l. Men fòk ou konprann menn. E si se te ou menm ou te gen pwòp sè w, kòman w t ap santi w lè w rann kont ke sa w ap manje, sa w ap bagay se sè w ke w vann avèk yon moun, kòmsi se yon kontra ke w siyen pou w ka manje, pou w ka bwè, Kòman w t ap santi w menn? Sa fè m mal lè l antre nan konsyans mwen, m wè sa m fè a pa bon. Se sa k fè m vin kote w, m vin ba w yon lòt pwopozisyon. M prè pou m travay pou m ranbouse w tout sa, tout sa ke m dwe w. Si w vle, m ap ranbouse w kòb ou yo. M pa konn nan konbyen tan, men m prè pou m ranbouse w yo. Jis, jis eseye konprann mwen. Ou wè sa w ap di m nan? Li pase la, li sòti la. Se kounya ou vin imajine ke sa w fè a pa t bon? Se kounya w ap vin pran pòz moralis ou? Hein? Gade, ou chita sou menm tab avè m. Sa k ta di w t ap chita konsa? Hein? Ou wè alepòk, ou pa t menm ka chita menm kote yon chen. Imajine w, ou vin chita menm kote avè m. Hein? Di m byen. Ou pa t ka panse sa yo depi avan? Ban m di w yon bagay. Ou wè, nou fin gen yon kontra. E nenpòt jan, kontra m nan ap respekte. Nou menm ti nèg nwè, nou pa janm konn lè yon moun retire nou nan povrete. Ban m di yon bagay. Nou te gen yon kontra. Avan tou, ki laj ti sè w la? Li gen 16 an. Ok. Lè l gen 18 an, w ap pote l pou mwen. M ap dakò, m ap dakò, men fòk ou depi jodi a ou ta kòmanse ban nou bagay pou n manje, paske nou grangou anpil la. E dele a gentan pase. Kounye a se moman pa m nan. Se moman pou mennen sè w la ban mwen. E se si, dè demen, ou sipoze kòmanse prepare sè w la. So, m pa wè kijan ke ankò m te ka remèsye w pou sa ke w fè pou mwen. Frè m, ou wè menm sa w ap di m nan la, sa ka genyen dizan de sla, m sonje m te ap travay kay yon mesye, li te gen madanm nan kay, pitit, men l te gen yon frè l. Frè an te toujou konn vin nan kay la apresye m bagay. Malgre ke mesye an te gen tout reskonsablite sa yo sou kont li, li te toujou vle tankou maltirize m pou l te chwazi m kòm fanm. E mwen menm m te e timoun, a sèt epòk m te piti paske manman m mouri kite m piti, sa vin rann ke vrèman si m pa t konbat pou tèt mwen, menm yon edikasyon m pa t ap genyen. Se mwen ki elve tèt mwen pou kò m. Alò, menm frè l lan, kote l te ye an, gon lè, ki vin manje lakay li. Li fè yon move reyaksyon epi frè an fè m jwenn yon chans ke mwen pati, m al lòt bò, epi pandan m pati ke ou wè m fè tout sa m fè yo la, epi frè an vin mouri. Malgre l vin mouri, nou te marye ansanm, nou te gen yon timoun, e tout sa ou wè m fè yo la, se akoz de li menm, pa rapò avèk li menm. Se sa k fè lè m vin kwaze Skady, dènyeman m te rantre Ayiti, lè m vin kwaze l nan lari, sa pa etone m ke pou m ba l akolad, pou m byen viv avè l, paske si li menm li pa t fè sa pou mwen, èks mari m pa t fè sa pou mwen, mwen menm tou m pa t ap kote m te ye an, m t ap toujou nan menm espas avè l, nan menm pozisyon avè l. Alò, sa pa anyen, m ta swete k tou, dè ke nou wè yon moun nan lari, ke nou pa maltirize l, nou pa minimize li, nou fè menm reyaksyon an. Nou pa bezwen lajan pou n peye l, nou pa bezwen anpil bagay pou n peye l, lanmou nou sèlman sifi. Imajine w, m achte kay, m mete w. Gade rad chè w ap met sou ou. M pa kwè ou te janm panse ou t ap byen viv konsa. M pa kwè yon jou ou t ap janm panse ke w t ap chita sou menm tab avèk yon moun ki gen lajan. Anfèt, ou gen rezon. Hum! Se vre ou pale, m konprann ou. M konnen grangou pa dous. Wi, wi. Men ou mande m sèt, men kisa ou panse ou ka ban m an retou? M ka fè nenpòt bagay pou ou. M ka al lakay ou, m rann ou sèvis oubyen nenpòt kote ou vle. Depi ou gen yon bagay ou gen bezwen, m ka ede w wi. M pa konnen, silvouplè. Wi, si w te ka fè m jwenn yon ti travay menm, li t ap bon. Jis pou m te ka ede sè m nan. Avan tou, ki laj ti sè w la? Li gen 16 an. Ok. Lè l gen 18 an, w ap pote l pou mwen. Kòman sa? M pa konprann. Ou pa konprann? Lè sè w la gen 18 an, w ap ban mwen l kòm mennaj. Mennaj? Kòmsi w ap pran swen l, ba l tout sa l bezwen? Li p ap manke anyen. Ni ou menm tou. Ou p ap manke anyen. M ap dakò, m ap dakò, men fòk ou depi jodi a ou ta kòmanse ba nou bagay pou n manje, paske nou grangou anpil la. Kòm se te di, m ap onore kontra m, paske m te di w ke m se yon moun ki onèt, m pa kwè se kounye a m ap vin defile ba w. M vrèman dezole, se te yon malantandi. M panse ke sa k te pase nan tèt mwen an, m ap retire l. Men, m te vrèman fè w, m te vrèman anvi fè w pa de sa k ap degaje anndan m. Kòm etan done ke w pa konprann mwen, m vle ke sa kontinye kòm m te fè yon kontra. Se vre ke m mèt di konsa w fè m moun, ou mete m sou moun. Fòk mwen onèt ak tèt mwen. Donk, m te pwopoze w lòt bagay, men kòm mwen wè sè m nan vrèman enpòtan pou ou, m swete sèlman ke w pa fè l soufri, ke w pa fè l nenpòt bagay. Pwomèt mwen ke w ap ba l lanmou, tout sa ke l merite pou l ka viv nòmal. Se sèlman sa m mande w kounya. M bezwen konnen si sè m nan ap nan men yon bon moun. Se sa m bezwen, paske li merite viv, li merite lanmou. Dènye sans li l ap pase mizè. Manman m mouri kite nou konsa, papa n mouri again. Dayè pou vrè di w, nou pa menm konn kiyès ki te papa nou menm. Se manman m ki just esplike nou yon moun ki papa nou aprè kèlke zane lè nou chache konn kiyès pou yo di nou l mouri. Sa vle di ke mwen menm m vle nou fè de mèm pou sa m fè pou nou an. Dayè m pa fè anyen pou nou. M pa fè anyen pou nou. Pa rapò a lanmou ke nou ban mwen, jan nou trete m byen, m pa fè anyen pou nou. M jis mete nou nan yon pozisyon ke nou ka itil tèt nou demen, nou ka itil fanmi nou. Donk m pa konn sa, lè nou te nan lari an, kisa nou t ap fè. Sa pa enterese m de, sa enpòte m peu. Men m vle pou nou rendre lapparey, pou nou fè menm choz ke m te fè pou nou an. Sèlman sa m bezwen. Ok sista, m pwomèt ou ke mwen menm m ap fè tout sa k depann de mwen menm. Menm lè ke se pa ou m rann sa an retou. M ap mete m nan yon pozisyon pou m ede yon lòt ki pi mal ke mwen, paske nan nivo ke m te ye a, pa t gen moun ki te vle zanmi m. A chak fwa m ap panse avèk pase m, dlo koule nan je m. Franchman, paske pase m te vrèman lèd. Men ou menm, ou vini, ou chanje pase m. Ou fè tout bagay vin bèl. Franchman, m pa wè kisa m te ka di ankò. Sista m ap sòti, panse w ap rantre anndan an, pwofite al benyen. Wi, m pral fè yon ti benyen, apre sa m ap fè yon ti repoze m. Aprè, ou vin dèyè m pou nou ka mennen m al vizite rès bagay yo. Enben, pa gen pwoblèm non, sista. Paske m bezwen konn kòman tout bagay ap fonksyone. E tout bagay ap fonksyone nòmalman e antre, benyen, epi m ap pwofite rele mesye a pou m di l ke nou ansanm la. Enben, ok, dakò. Alò nou fè vi nou n ap pase mizè. Jan m di w lan. But, story w la pa enterese m. Lajan m deyò, m viv avèk fi a jan m vle. E pa ou k ap di m sa pou m fè ok. Dayè, se yon kontra nou te gen. Ou fin siyen kontra, ban m fanm nan. M viv avè l jan m vle ok. M te kontan ansanm avè w. Hey, sa gen la? Gen manje isit la. Wè, m ap manje talè, men dabò fò w di m sa w genyen paske m santi w tris. Ah wi, m tris. Akoz de pase, kijan ke nou te ye apre 2 zan. Tande byen, ban m di w, ekoute, nou pase anpil mizè nan pase. Se yon etap nan vi an li ye. Fò w ka konprann sa, paske nou pa ka ret sou sa pou tout vi nou. Fòk nou tounen lapaj pou nou kontinye. Èske w ta renmen tounen nan vi mizerab sa nou te ye oparavan? Non, kiyès ki te nan mizè ki ta renmen? Mwen te la pou m ta wè. Fò w sa konprann. Bondye met yon moun sou wout nou, moun nan retire nou nan sa nou te ye a. Alò, ann panse avèk sa n gen pou n jwi. E moun nan pwomèt mwen ke l ap fè plis ke sa pou nou. Dayè, fò m di w, ou gen 18 an kounye a. M konnen ke bagay yo p ap fasil, men kanmenm gen yon responsablite fò w pran. Kòman di, ou gen pou w jere responsablite sa, paske m te gentan pran inisyativ la o pase, but nou pa ka retounen sou sa. M te chwazi pran tout sa yo te ban mwen. Sèt, ou te di ou pa konn moun nan bagay, men w oblije konn moun nan, ou oblije aprann konnen l. Dayè, èske w wè moun nan sanble yon move moun? So, m pa konnen. Bon moun nan pa make nan vizaj li. Ya, m renmen sa. Men ou oblije aprann konn moun nan. E sesi li pwomèt mwen ke l ap fè plis ke sa pou ou. Men poukisa ou pran desizyon sa a san ke m pa menm konnen? Ou pa t mande avi pa m, men poukisa? Be, nan moman an, m te tèlman grangou, se pa t sa k te nan tèt mwen, bagay sa. M pa t menm panse si mesye a te sou serye menm. M pa t menm panse si l ap fè tout bagay sa yo pou nou aprè. Men kounye a nou jwenn yon kote pou n dòmi, ki rele nou chèmèt chèmètrès, nou jwenn yon ekip bagay ke nou pa t menm panse n t ap jwenn nan vi an. Èske w panse m te ka rate tout bagay sa yo? Men pa panse ke m te pran desizyon sa mezi pou mwen, m te pran l pou nou, paske m te wè fòk nou te sot nan lari a. Men èske w panse desizyon w pran an li bon? Ekoute Martine, èske w raple w jan nou te konn ap fè pou n manje? Moun ap fè jounen an deyò, ede moun pote bagay, defwa yo pa menm vle ban m 10 goud menm. Èske w raple w bagay sa yo? Èske w raple w nou konn leve lematen tèlman pa wè espwa, se yon gode dlo nou met de twa grenn sèl ladann nou bagay. Èske w raple w tout bagay sa yo? Ou konnen m toujou di w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa yo. So, se lavi ki mande sa. Fòk nou lite pou nou viv. Sa k pi esansyèl la, Bondye fè nou ansanm e n ap viv. Toutotan tèt nou poko koupe, m espere nou pa met chapo. M pap ba w manti, bèl pawòl sa yo m pa kwè ladan yo ankò. Paske w konnen vi nou pa ka rezime avèk mizè sèlman. Li fè lè tou pou nou soti nan bagay sa. Paske m pa kwè nou pi mal sou latè, kisa n fè n ap peye? Èske w raple w se 5 dola pen ki konn fè nou jounen jiskaske n dòmi? Èske w raple w bagay sa yo? Vle nou ret nan enpas sa yo? Ou pa t vle nou pase l? Non, men se pa konsa pou sa te pase. Antouka, sèl sa m ka di w, vle ou pa, chwa a gentan fèt. E sesi, nan semèn nan la, misye ap vin nan kay la. Vin nan kay la? Ya. E m vle w konpòte w byen ansanm avè l. Moutre l ke ou kòmsi ou pa engra de sa l fè pou ou, moutre ke ou sousye pou li. Ou konprann mwen? M espere sa. E sesi ou poko menm konn si e pa avèl. Oh Cliff! Arèt. Oblije konprann li wi. M pa t ka pa pran desizyon an, se swa m te chwazi ret nan mizè a oubyen m te pran desizyon sa a. Se t on chwa. Ki moun ki renmen mizè? Sa m ka di w, vle ou pa, chwa a gentan fèt. E sesi, nan semèn nan la, misye ap vin nan kay la. M vle w konpòte w byen ansanm avè l. Moutre l ke ou kòmsi ou pa engra de sa l fè pou ou. Moutre ke ou sousye pou li. Ou konprann mwen? M espere sa.